Nou salye tout zanmi nou yo kèlkeswa kote ke nou ap tande ribrik nou Pensée du jour. Nou santi ke nou kontan paske ou abòne avèk nou, ou pataje epi ou renmen travay n ap fè a. Mèsi anpil pou ankourajman. Bondye p ap manke pa beni w. Mèsi anpil. Jodi a nou gen yon panse ke anpil nan nou konn tande deja. Ceux qui vivent, c'est ceux qui luttent. Ceux qui vivent, c'est ceux qui luttent. Ceux qui vivent, ce sont ceux qui luttent. Moun k ap viv, se moun k ap lite. Bagay yo pa fasil, se vre, men nou dwe lite. Nou dwe goumen. Lè w leve maten, ou poko konnen kisa w pral fè, lite! Lòske bagay yo parèt nwa nan men w, lite. W ap chèche yon travay, ou poko jwenn li, lite! Chèche lavi a. Goumen pou sa w kwè. Goumen pou rèv ou yo kapab reyalize, pou ke rèv ou yo kapab konkretize. Sa ke w kwè a, l ap rive yon reyalite. Ou dwe lite chak jou. Ou malad, w ap lite, lite pou w kapab jwenn gerizon w. Ou nan legliz la, lite pou w kapab jwenn sali a. Lite, kèlkeswa sa w ap fè a, lite. Lavi a, sekrè li se lite. Moun ki ap lite, se moun ki ap viv. Depi ke w aksepte pou vini nan vi sa a, bagay yo pa fasil, e bagay yo pa t janm fasil, yo p ap janm fasil. Ou gen obligasyon pou lite. Ou gen obligasyon pou bay rezilta nan lavi. Ou pa gen pou ap plenyen. Lavi pa ba w chans sa pou ap plenyen. Ou gen obligasyon pou kapab bay rezilta. Obligasyon de rezilta pozitif, se sa ke ou dwe bay. Paske kominote w ap tann, fanmi w ap tann yon bagay pozitif. Ou oblije. Legliz ou ap tann yon bagay pozitif nan men w. Kòman w reprezante legliz ou? Lè ou nan yon pòs, kòman w reprezante? Lite malgre kòripsyon an ap fè la une, kòripsyon ap taye banda, ou menm lite pou sa ke w kwè a. Lite, lite. Lè enjistis ap fèt, lite. Pèsevere, pèsevere, ou gen pou kapab gen yon pri. Pri a se sakrifis ke w ap fè. Bagay yo pa fasil. Goumen, goumen jiskobou pou ke yon jou bagay yo kapab chanje. Pa di ke ou pa kapab fè anyen. Pèsevere, frè m, sè m, jèn. Ba lavi a yon sans. Lè w ap ba lavi a yon sans, se lè w ap lite kont tout sa ki pa bon. Lè w ap lite pou ke kominote w kapab avanse. Entegre nou. Entegre nou nan chanjman. Ou se chanjman ke ou swete a. Ou se chanjman ke ou vle a. Pèsevere, goumen, lite! Lite, priye, soufri. Trè byento, ou gen pou w genyen viktwa. Sa ke w kwè ladan l lan, se li menm ke w ap wè l. Sa w kwè ladan l lan, se li menm ki ap on reyalite. Kèlkeswa sa w ap fè a, ou menm k ap gade m la, kwè nan sa w ap fè a, fè l byen. Respekte prensip ki etabli yo. Fè li byen, epi w ap wè rezilta. Rezilta se rezilta ki ap pozitif pou tout kominote w. Rezilta pozitiv e pozitif pou tout moun. Pèsevere, lite jiskobou, goumen pou sa w kwè. Kwè nan tèt ou, kenbe tèt ou. Lite jiskobou. Mwen di nou tout bòn joune. Ke Bondye kapab beni nou. Ke Bondye kapab gade nou. Ke Bondye kapab pwoteje nou kont tout danje. Ke jounen sa kapab bòn e pwofitab pou nou chak a tous égards. Paske Bondye di jounen an, se li rekòmande pou ke jounen an kapab yon jounen dalegrès, yon jounen ranpli de benediksyon e de jwa. M renmen nou anpil. Si w renmen travay n ap fè a, pataje epi like. Pataje, pataje, like yo. Mèsi anpil.